Lasosyete, koute, m estime ke peyi Dayiti gen anpil bagay k ap pase ki pa t sipoze. M ap anchene la a pou m ka rive kote m prale a. M sonje yon repòtaj gen yon jounalis radyo, yon korespondan, yon repòtè radyo Mega te reyalize, m bliye non misye wi men n ap tande l. Epi misye t ap pale a yon seri, misye t ap dekri yon reyalite nan Lafito, epi m ap tande kri timoun Lafito k ap plenyen. M pral montre nou nan ki nivo nèg yo mechan nan peyi a. E se sa k fè m pa ka konprann jodi a nan nivo n ye la, pou w wè ke gen nèg k ap pale, k ap tante tounen lang yo, vire lang yo, ho, fòk gen dyalòg avèk bandi yo, avèk kriminèl yo, etsetera. Pandan y ap mande dyalòg, jodi a la, nèg yo vide bal sou plizyè kamyon gaz k ap travèse Air Champ de Mars pou vini ayewopò jodi a la. Sa vle di, imajine ke katouch yo se nan tank la yo te pran, te ka gen yon veritab katastwòf o nivo Champ de Mars jodi a. Alòske, menm vagabon sa yo, yo kontinye ap mande dyalòg. Tande lasosyete. M sonje repòtaj sa a, e chak m ap tande l, li fè m tris anpil. Tande sa. L ap fè katriyèm ane fondamantal, l ap esplike ki sa l viv nan Lafito. Yo, bandi mete nou deyò. M te gon vwazin li rele Sonson, li pa janm lan afè moun, e gon li pa, yo tiye l. M te fanmi Sonson, m ap kriye, yo di m pa ka kriye, m ap pase pi mal ke li. Yo boule l devan nou. Apre sa, yo pran moune an, yo ouvè pòt la. Tout sekirite t anndan l yo tire. Yo wè bandi yo pa pran l anba sekirite yo kouri pran lanmè ale. Epi yo ouvè pòt kot sekirite yo konnen yo e la yo poste yo. Lè ti cha vini e 7, 8 ti cha t konn vin anndan vin goumen a nèg yo. Jèn sa li menm gen sèlman 16 lane, l ap fè nevyèm ane fondamantal. Li te konn fè elvaj nan zòn nan. Bandi touye bèt yo pou yo manje, kadav menm se pa pale, se touye moun epi mete dife. Ti kabrit mwen sa m pa neglije l, m renmen bèt anpil, m renmen gad bèt anpil. Ti kabrit, ti mouton m te gen sa. Nèg yo manje kabrit mwen mwen, yo fè nou soti nan zòn nan, nou vin la pou Ariel te ka di yon bagay pou nou, pou jis kounye a l poko di nou anyen. Bandi tire, fè tout moun evakye zòn nan pou yo te ka jere zòn yo. Wi anpil moun mouri anba. Gen moun ki mouri menm antere pa antere sou alfat la yo boule yo. Paske lòt bò a la depi moun mouri, fanmi pa kriye pou mò. Paske e nèg yo ki tou chante antèman yo, yo Yo pastè yo pè, yo chante antèman yo boule. Depi anviwon 22 jou, kretyen vivan sa yo kite lakay yo pou vin viv nan Kafou Miso. Se yon veritab kalvè pou yo chak fwa yon ti lapli fin tonbe. Gen de pafwa lè lapli tonbe, se lè lapli a fin tonbe pou nou fin bale atè a, lè fini pou n chèche, pou n ranje kabann nou pou n kouche. Nou vrèman nan yon mizè ki trè di. Tout lapli wè k pase la, se sou nou yo pase atè a la. Jiskaprezan la, si w ta wè, ou ta wè tout kote n ap dòmi, lapli k mouye tout rad sa yo la atè a la. Lapli mouye yo, rele maten lè nou leve, nou pase o solèy pou nou ka jwenn yo, pou nou ka ouvè atè a, pou nou lage kò nou. Pou yo manje, mete rad sou yo, se yon lòt kasket chinwa. Se kèk sitwayen nan zòn lan ki konn soutni yo, epi yo pataje chak sa yo jwenn pou yo pa mouri nan lafen. Se moun ki fè nou kado rad pou nou ka mete sou nou, paske lè nou te sòti an, nou sòti de men nou, de pye nou. Nou pa t ka sòti anyen ditou. Nou pa byen viv, n ap mal viv. N ap mal viv, se nèg moto yo la k ede nou, k ba nou ti bagay pou nou pase nan bouch nou. Ay lòt moun k ap pase, yo fè ti chwa, gen machann manje a la k konn ede nou, y al ba nou ti manje pou nou pase nan bouch nou. Y ap pase peripesi sa a anba bouch primati. Sitwayen yo di yo te tante al chèche sekou nan biwo sa a, men se lave men siye atè. Yo woule yo nan farin. Nou la, nou prèske gen nenpòt 22 jou la n ap dòmi leve atè a la. Tanzantan yo ba nou pawòl, yo ba nou dyalòg san ete. Jiskaprezan yo te ba nou yon papye, tout papye a yo te siyen, yo mete so ladan, yo di konsa nou pran pasyans. E anndan primati yo te ban m papye a. Yo te ba nou yon papye a tout so, yo siyen, yo ba nou so. Sitwayen sa yo pa menm bezwen tounen Lafito, ki pou kounya tounen yon lanfè pou yo. Yo mande otorite yo yon ti kras lajan pou retounen lakay yo nan vil pwovens yo soti a. Si y ap ban nou, m pa mande kòb peye kay, paske menm si leta dwe m sa, men m pa di fòk yo te mèt ban m yon mwayen mezi pou n al nan peyi nou, paske nou se moun Jeremi, m ta renmen tounen nan peyi nou, paske nou p ap ka tounen lakay nou Lafito ankò. Mwen m ta swete si misye te ka fè yon bagay pou nou, si yon èd li te ka ba nou pou nou te ka viv nan peyi nou, pou nou retounen nan peyi nou. Mesyedam sa yo vin lonje lis viktim ki oblije kite lakay yo akoz batay gang yo nan Matisan, Kwadèboukè, Laplèn elatriye, pandan otorite yo toujou rete bra kwaze. Antretan, gouvènman ap tann. tann misyon militè etranje pou pote solisyon, yon misyon ki sanble poko nan wout. Alix Gauthier. Merci Alix Gauthier. Merci à vous. Misye fè repòtaj sa, se te an 2022, sou Lafito. Kote jeneral Bogi, kote tout nèg yo, Makè, se tout nèg Kanaran yo ap frape, Jeff etc. Anba. M sur ke w tande vwa timoun yo. Ou konn poukisa mwen pale sou dosye Lionel Lazarre la? M sonje te gen yon ka konsa k te pwodui avèk menm òganizasyon dwa moun yo. An patikilye, Marie Yolène Gilles. Lè sa m t ap tande sou Karayib. Gen yon enspektè polis, misye rele Ezechiel Alexandre. M pa konn si n sonje bagay sa a. M pa konn si enspektè sa a toujou la. Misye se yon enspektè polis ki rele Ezechiel Alexandre. Òganizasyon dwa imen yo di se misye ki chèf gang Baz Pilat. Alòske kiyès misye ye se yon enspektè de polis. E yo di misye se polisye wi ki se enspektè men ki se chèf gang Baz Pilat. Alòske yo konfonn enspektè a ak chèf gang nan ki li menm rele tou Ezechiel Alexandre. Il est humain de se tromper, m ka toujou fè yon erè. Men m pap janm rantre nan lojik pou m kraze moun paske m pa renmen fòm tèt li. Menm nèg k ap atake m m pa janm bay manti sou yo. Nèg la gen dwa bay manti sou mwen pou l ka pase bèl. Mwen menm sa verite m konbat manti ke l bay la. Sa yo rive. Mentnan, lè n fin tande repòtaj sa a, epi m ap sonje kantite moun ki kite lakay yo, ki jiskaprezan ap dòmi nan jimnazyòm Vensan. Epi m ap tande jodi an, Défenseurs Plus k ap pale, k ap eksplike bandi rive sou moun yo ki kite kay yo, ki oblije vin dòmi nan on espas paske nèg ak zam mete yo deyò e gen timoun, timoun ki vyole nan espas la. Dlo ponpe nan yeux m. Semèn sa m wè dlo m pre papa, m wè dlo m pre men bagay yo tris kote Défenseurs Plus. M soti Lafito akoz nèg kriminèl ak zam sa yo ki mete tout yon sosyete, yon popilasyon an dewout, moun yo oblije ap bouske yon kote pou yo pare solèy.